Tanpri la. M pa ka pase vit. Moun yo kòmanse monte la. Ok. Oh oh! Sa k la? Men moun yo gade m la. Freddy. Ok, salut, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Depi w wè vizaj sa e ke w tande vwa sa, ou gentan konnen kiyès ki la. Ebyen se Bedjine, atis pa w la, epi. Kadilak! Mesaje. Deja, m ap di mèsi ak tout fanatik Bedjine Kadilak m konnen ki gentan branche la, spesyalman avèk tout Kadjine Squad yo m konnen ki la anba live la ki pa ka tann pou yo vin goute manje an anvan l separe. E m ap di nou se nan bi sa m fè live sa, se pou m ka bay fanatik mwen yon avan gou, jan m konn abitye fè l deja. Se pa sou YouTube pou yo al tande kòmansman an, depi nan live sa y ap gen chans savoure melodi, pawòl ki nan mizik sa. M ap mande tout fanatik ki branche la fè live la rive 3000 1448 a 3000 moun epi m ap bay yon ti goute jan m te pwomèt nou l lan. Jan bèl bèl, chak fwa nou choute. Nou toujou bagay. Nou sa li deja se atis pa nou an Kadilak e m ap di nou tout la sa pou n fè, ban m ranje telefòn nan pi byen. Se pataje live la, nou konn modpas la deja, pataje live la. Epi m pral ba nou ti goute nan mizik la la e jodi a la gen moun la ki pral gade mizik la la, chè de poul pral leve sou yo, gen sa k pral kriye, gen sa k pral di se istwa yo, gen sa ki pral di yo renmen mizik la, sa k pral voye pwen a mizik la. Soufrans moun yo fini an gwo. Yes. Nou fè 6 mwa nou pat lage men nap di tout fanatik yo nou vrèman dezole paske nou te nan monte desann nou tap jwe nou tap jwe anpil sa vin rann ke. Non fòk ou di tou ke nou renmen challenge tèt ke nou te vle challenge tèt nou pou nou wè si nou fon nonb de tan nou pa soti yon bagay èske booking yo ap desann oubyen èske booking yo ap rete intact èske yo ap diminye non pat gen bagay konsa map di mèsi ak tout fanatik ak tout fanatik an jeneral ki toujou la pou sipòte travay nou e ki pèmèt ke Bedjine Kadilak toujou rete nan menm standa ke yo te ye deja malgre nou gen 6, 6, 7? 6 mwa. 6 mwa nou potko lage anyen. Ebyen an reyalite 3000 moun nap gon ti goute tou piti yon ti goute ki pi plis ke goute m te jwenn deja e ou menm ki anba live la pa siye bouch ou pou pa jwenn defo. Non, pa siye bouch ou pou pa jwenn defo. Pase, ou pa siye bouch ou paske fò m wè bouch ou te gen kras manje ladan. Fò bouch ou gen grès ladan. Manje a gou tou. Manje a bon tou. Antouka, 3000 moun, se yon mizik, nou poko ap pale pou n di de kisa mizik la pale, m pral kite nou dekouvri pito kisa mizik la gen anndan l. E se yon mizik mwen menm, lè m gade l, lè m tande l, mwen menm ki abitye avèk mizik la, k ap pase nan zòrèy mwen prèske chak jou. E chak fwa m gade l, li gen yon efè l fè sou mwen. E chak fwa m gade videyo a, chak fwa m tande mizik la, e li fè yon lòt efè sou mwen. M p ap ba n manti, nou menm tou, e jan mwen menm mizik la fè efè sou mwen, e se konsa l pral fè efè sou nou tou. Paske m konnen nou kwè nan Kadilak Bedjine, Kadjine Squad yo, e nou kwè nan pwodui Kadilak Bedjine chak fwa n ap choute. N ap toujou fè gòl. Nou konn sa ki deja. Deja mèsi ak 2489 moun ki branche la, ki pa ka tann, k ap voye dife, k ap voye kè. M ap di yo mèsi, m renmen yo anpil. Fè live lan rive 3000, fè live lan rive a 3000 moun epi n ap pase mizik la nan live la. Pataje, pataje! Pa pase mizik la non. M ap bay yon ti goute. Yes, fè live lan rive 3000 moun epi n ap pase yon ti bagay tou piti. M konnen nou pap satisfè, men pa bliye touswit aprè nou pral kouri sou chanèl YouTube Bedjine pou nou al gade tout, pou nou al tande tout mizik sa, n ap gen chans gade tout videyo mizik sa. Sa n ap fè? Fanatik yo la, yo gentan, n ap gade kòmantè ki gentan ap fèt sou YouTube la. Gade kòmantè, n ap lage dife, n ap di yo pa ka tann. Anpil, m vrèman kontan reyaksyon ki gen anba videyo, anpil kè. M pa ba n manti, tout Kadjin Squad yo, rete branche, pataje live la, ban m kòmanse chache mizik la. Ban m kòmanse chache mizik la, tonnè. Tout va bien. Ban m kòmanse chache mizik la. Paske tout va bien. Sa fini vre, ou devalize yon solèy ki te leve menm nan nwit. Ok, men mizik la, jan m te anonse l, jan m te pwomèt nou l lan, m pral pase mizik la kounya nan live la la. Tadam! Non, nou poko 3000, nou poko 3000. Oh, ok. Ann tann 3000 la. Di w pral pase, w ap ba yon ti bout ladan. E si m pase l? Bon. Talè feeling mwen monte m epi m chante tout mizik lan san yo poko wè l sou YouTube. Mana t ap fache. 2914. N ap vanse. N ap vanse. M kòmanse teste m. Mete dife anba live lan! Ah, nou tande yon ti son, nou tande yon ti son. Nou tande yon ti son. 3000, ok. 3000. Talè m di, fòk li 4000. Non, pwomès se dèt. Pa fè fanatik yo sa. Pwomès se dèt. Ok. An m kite l yon 3100 konbyen. Pou n asire ke li se yon bon 3000. Li 3000 wi, li 3118 kounya. Sa fini vre. Twòp pou ba l, twòp pou ba l. Jan bèl bèl. Ou pap vin fè fanatik yo sa la non. Non m pap fè, menm fanatik yo fanatik mwen yo ye, fanatik nou yo ye. Nou pa ka, nou pa ka ap fè fanatik yo sa, se just mizik la ki fon ti kole la. 3327, 3346. N ap vanse. Ann kite l 4000 non, ann teste nivo fanatik nou. Mezanmi fè l 4000. Si n bezwen tande yon ti kal nan mizik sa, fè l 4000. 4000, 4000, e m ap lage yon bon pati nan mizik la. Wè Bedjine di li pa tap lage anpil, map lage yon bon pati nan mizik. 4000 flat la, gade, wè sak pral fèt la 4000 flat. Antouka, soufrans fanatik yo fini, Tati Vovo pral gen bagay nan menl pou l chante, pou l kriye. Pral gen emosyon anpil. Stop. Oh. Ou pa bon. Gade! Ou pa bon non. Mezanmi sa fè lontan m konnen fanatik yo tap soufri anpil, anpil soufrans. M te kite nan kè moun yo pandan 6 mwa, m panse ke la, jodi a la se jou pou n delivre. L 3810, e m panse ke li pral 4000 la, m kòmanse, ah wè! M byen ranje mizik la la, m tounen l la nèt. Li pral 4000 la, 4000, 4000. Fwa sa, m pap repouse l. N ap lage wi fwa sa. Nou gen T-Vice k ap gade. Fwa sa n ap lage. Wi. Roberto Martino. Staff, n ap salye staff T-Vice la ki gentan anba live la la, bon bagay. Oh, bon bagay. And then, epi, Thank you. Thank you so much. 4000, 4000, 4000, 1, 2, 3, e. Sa fini vre, ou devalize yon solèy ki te leve menm nan nwit. non. M pa ka fè dezòd sa wi. Qui m'appelle? Qui m'appelle? Qui m'appelle? Konbyen moun ki kontan sa yap tande an la? Le grand Baby Joe. Lage dife anba live la. Nou live la wi. Nap salye Baby Joe ki apèn rele Kadilak la. Fòm di nou ke se Baby Joe ki fè koral sou mizik sa. Zanmim. Gon pakèt ti koral nou pral tande, konnen se Baby Joe ki fè yo. Nou konn Baby Joe. Li gon sipèb talan, yon sipèb vwa, franchman. Nou konn Baby Joe. Franchman, m pa menm gen mo pou m dekri Baby Joe tèlman talan. Li toujou fè pil bèl koral tou nan mizik yo. E li fè yon koral ki te Pa vle pase tout tan m. Li te fè koral sa e ki koral pou mwen te e koral pou ki m te marye te di ankò. Pa ban mwen love ou te konn ban mwen love ou te konn ban mwen moun te konn ban mwen. Eben gen lòt koral ankò Baby Joe cheri. M bay moun m bay moun lòt ti bagay ankò. Ebyen ok ok. Ki lè l ye la? Ki lè? M gentan konn mizik la. M gentan konn mizik la san l poko soti. Bon e sa m konn. Mwen menm tou, malgre se mwen k ap chante a, kò m fè chè de poul. Waw. An ba yon ti bagay ankò. Mwen kòm tounen. Fanatik sa yo. Ebyen nou bay anpil goute, anpil goute, premye fwa nou fè tout dezòd sa. Anpil goute. Mezanmi, mezanmi, gade yon mizik! Mezanmi, m pa vle pale, m pa vle pale twòp. M pa vle pale twòp de mizik lan, paske pale de mizik sa se tou eksplike nou tout sa ki pral di nan mizik lan anvan nou wè videyo a. Ok, m vle kite rès bagay yo kòm sispens, nou pral dekouvri yo nan videyo an sou YouTube mwen. Pa bliye kouri al abòne avèk chanèl YouTube mwen, Bedjine Officiel, kounya pou w ka gen chans youn nan premye moun ki wè videyo sa. La e sou YouTube mwen ye la. M gentan byen ranje. Menm mwen menm m pral gade l. Bon wè mwen menm, menm mwen menm m pral gade l. Wè, malgre m gade l, menm mwen menm m pral gade l. Sa vle di m pral tann lè a ki pral rive la, menm mwen menm m pral gade l. Fanatik yo, se kouri, kouri. E n ap tou pwofite ekskize nou, videyo a te sipoze lage a 7 è, tankou yon boul, tankou yon balon. E nou vin lage l a 7 è edmi poukisa paske e te vin gen yon ti panik nan pandan n ap upload videyo a. Nou te oblije kouri al korije ti erè ki te genyen an. Nou te vin remake a epi nou vin re-upload videyo a. Nou pa t vle pou l pa t tonbe a 7 è a oubyen pou n bay fanatik yo manti. Nou oblije lage l ak 7 è 30. Ok! Mezanmi, pou tout fanatik ki t ap plenyen ke yo bezwen fè challenge, yo bezwen mizik pou yo tande, pou yo enjoy, soufrans nou fini a 7 è 30. Kouri sou channel YouTube Bedjine Officiel lan. M gon moun ki joure m tou resamman. Oh, nou menm, nou t ap fè mizik. Ay, on patnè ki di, oh, ou menm fè madanm mwen nan pwoblèm avè m, vire tounen ap tire pwen nan kay la. Mache sou 13 ou pou pa pile 14. Ou toujou ap lage mizik pou madanm mwen vin tire pwen anndan kay la. Oh, yo di m toujou ap plenyen tou wi. Oh, fi sa li menm li toujou ap plenyen. Depi madanm mwen bezwen joure m, se mizik li pou yo pran pou yo joure m. M pa vle wè l. Konsa wi. Konsa, podyab mwen. Antouka mesye yo, se pa mwen ki fè sa. Si nou fè erè nou, medam yo itilize mizik mwen pou yo pale avè nou, se pa fòt mwen. Mizik mwen yo jis pwone reyalite. Gen bagay dèyè toujou wi. Ki pi move. Nou t anmède nou twòp. Mezanmi, m ap remèsye tout Cajun Squad yo ki kreye pwòp kominote pa yo pou yo sipòte Bedjine Kadilak ki toujou la anba tout post k ap share, k ap like. Se yo k kreye non yo tou wi. Yes, se yo k kreye, m ka di se yo k kreye tèt yo. M ap di yo mèsi anpil, m pa gen mo pou m ta remèsye yo. E m ap di yo ke pa gen Bedjine Kadilak san fanatik. Toujou kenbe konsa paske si nou lage nou nan wout, n ap sispann, nou p ap ka kontinye. Ok, se nou menm ki enèji Bedjine Kadilak, se nou ki gaz nan machin Bedjine Kadilak. Mèsi anpil, m renmen nou anpil. Dènyèman m wè gen kèk kòmantè moun ap vin di konsa oh, lè n te fè fo pwomès oh, karyè yo tou fini la. Nou fè pou ki n te marye menm bagay la. Nou fè pwomèt mwen engra, koupe m sou pakèt lòt mizik menm bagay. So kounya la, ou pa ay vag pou ba nou? Kòmantè sa yo, yo ensanse. Sa se, se bon, se bon, se Bondye ki ba nou talan, se pa ou menm zanmi m. Se nou k ka defini ki lè tan n ap pase. E lè tan n ap pase, ba kwè e kounya. Men byen si, yon lè Bedjine Kadilak ap pase, nòmalman pa gen moun ki vin pou rete, pa gen anyen ki etènèl. Yon lè Bedjine Kadilak ap fini, men n ap make sure ke nou eksplwate moman pa nou an le plis ke n kapab. Mwen menm m pap janm fini. Bon Bob Marley pa fini nou vle m fini. Ya non, mizik nou pap fini. Ah men yeah, ah men, mizik nou pap fini. Chair humaine sa, la chair humaine nan. L ap fini. On lè Bedjine pap live ankò, Bedjine pap sou stage ankò, men mizik Bedjine Kadilak ap toujou la, ap toujou rete. But se pou sa nou fè yo tou. Talan nou, se Bondye k ba nou l wi zanmi m. E nou, e pa djòlè non, e Bondye k ba nou l wi nou fò. Mwen, m pa renmen, m son. Ou konnen Ayisyen pa renmen nou moun di yo fò. Tande, m son moun ki humble. Men, m pa renmen lè moun ap vin pale, ou pran pòz ou pa rekonèt sa. Pa pran pòz ou pa rekonèt sa. Bondye ba nou talan, e nou konn fè mizik, nou konn ekri, konn chante, nou konn fè mizik. Se pa ou menm ki pou vin anba a vin fè tenten nan kòmantè, bagay ou konnen nou n abitye dezapwouve w deja. Men ou konnen yo pap janm wè sa. Ou konn kijan moun sa yo ye, yo pap wè sa. Antouka. Ba yo ti bagay ankò. Non, la, n ap kite moun yo. Wè n ap fini, n ap fini, n ap fini live la ak 7 è won. Nou rete 3 minit pou nou fini live la. And then. Pa bliye kouri sou channel YouTube Bedjine Kadilak lan pou w ka youn nan premye moun k ap gen chans wè videyo sa. Merci beaucoup. Kisa w ap di la? Mezanmi, se kouri sou channel Bedjine Officiel la. M ap raple nou, mizik sa a, se yon mizik mwen menm, lè m tande l, Se yon mizik ki ban anpil pwoblèm. M gentan konnen ki efè mizik sa pral fè sou nou. Ki efè mizik sa pral fè sou nou. Men pa enkyete nou. E nou la, n ap travay. N ap pote pi bon mizik, pi bon tèks, pi bon lirik de jou an jou. Pa enkyete. So nou menm, nou nan mond pa nou, n ap fè afè pa nou. Nou nan, nou sou wout pa nou, n ap kouri ak vitès pa nou. Byen rapid. That's it. M pa care si ou menm w ap kouri a vitès. bekàn. A vitès moto nou menm se tankou yon jet. Mwen jet sèlman. Sa vitès fize. Fize, n ap file. Fou. Mezanmi mèsi, mèsi pa sifi pou m ta di tout fanatik k ap gade m la. Franchman pou sa nou pote nan karyè Bedjine Kadilak, pou sipò nou toujou bay Bedjine Kadilak. M gon konsèy pou tout jèn k ap vini oubyen pou tout jèn k ap fè siksè. Rezilta li pa nan lòt bagay, se nan travay ke li ye. Antouka. Jan bèl bèl. Siksè a pa lòt kote, se nan travay ke li ye. Travay, goumen pou rèv ou, goumen pou sa w renmen, epi kwè m, on lè, kò w ap kontan, w ap jwenn sa w t ap chèche a. Mèsi bokou ak tout fanatik. Antouka, nou met bagay nan lari a, nou pral met bagay nan lari a, anpil TikTok e anpil bagay pral fèt. M panse ke fanatik yo solid la, y ap tann 7 è a. Rete 1 minit pou n ale. E mèsi ankò yon fwa ak tout moun ki te branche live sa. E mèsi ak tout moun. Gen 4000 moun ki pral tou plonje sou Facebook e sou YouTube byen rapid. Bedjine Officiel. And then al gade videyo a, al pataje l, al chante l, fè videyo, tag nou, kòmante. Kòmante byen, kòmante mal, se toujou menm kòmantè yo. Konprann? E sèlman m konnen fanatik yo renmen nou anpil. Fanatik pa nou yo, yo p ap desu. N ap toujou ba yo bon pwodui pou yo fè djòlè nan lari a. Bon bagay. Merci beaucoup ak tout fanatik Bedjine Kadilak, ak tout Kadjine Squad yo m konnen ki la, ki t ap voye dife, ki t ap sipòte, ki t ap kòmante. E m ap di nou se yon plezi pou m te live, pou m te fè ti pale sa ansanm avèk nou, pou m te ba nou goute ti pati sa nan mizik la e ke Bedjine Kadilak renmen nou anpil. Pa bliye kouri sou chanèl YouTube mwen an pou n al gade videyo sa. Merci beaucoup. Ok, li fè egzakteman 7 è boul. M renmen nou anpil. A la pwochèn. Al gade videyo a, kouri sou YouTube. Rete 30 minit pou videyo a kòmanse. Al enjoy ou. Bye. Pran plezi w. Pataje, kòmante, sipòte. M renmen n anpil. N ap vini. Bon bagay. One love.